Ok, non pa m se Shady, m ap viv Sendomeng. Mwen gen yon timoun. Mwen jezi vle yon relasyon serye, yon moun ki konn sa l vle. Tou sa tou. M pa tèlman tande prezantasyon lan. Si sa pa pwoblèm, ou ka reprann pou mwen? Ok. Se Faïta. M ap viv Ayiti, mwen a laj de 22 ans, e m gen yon timoun, m panse m pa papa l ankò. So, m jis wè pou laj la te pase m, so, m te jis, yon fason, m te jis ansanm avè w e konnen w plis. Jis pou nou wè si nou ka kontinye wout la ansanm oubyen m pa konnen tou. Sa pral depann de ou menm. Paske sa m wè a mwen menm. Se koz net mwen pa bon, m se Fayou 614, m panse ou ka prive m epi pou nou ka pataje kontak. Bon bagay, bon bagay Fayou. Bon bagay. M ap abòne avè w tou fè l back epi tou n ap pale. Dakò, mèsi Lo. Nochka anpil love bèl moun anpil love. Baz pam al pale avèl an prive kounya avan moun anvayil ok. Nèg yo pral anvayiw la. Gade nonl byen Nouchka, gade nonl byen Fayou. Nèg yo pral anvayiw la, gade non zanmi an byen. Ok, ou mèt mete m anba wi silvouplè. Ok, anpil love, anpil love timoun. Dakò. An mwen m se Dave, m ap viv Boston, ok. Donk m ta renmen pale a madam nan, e m disponib e m dispoze. Ok. Dave ou gen pitit? Non. Ki laj ou? 37 ans. Ah, ça va, ça va, ça va, 37, wesh. Ça va? Bon, ok. Ok. E, anben ok, e bon m pap twò twò rete e ke n ap pale. Poukisa, poukisa? Wap lè zanmi an fon ti pale avèw kanmenm. Fè w konpliman. Oh men medam yo genlè ane a fè nou chanje. Nou jan nou renmen bèl pawòl. Wap lè zanmi an fon ti pale avèw kanmenm. Ou pa enterese avèk mwen? Wi men l te vle ale vit. E san e maestro, di l kòman w twouve l. Ok, ou mèt pale, ok. Ou mèt prezante w. Wi, m prezante m deja, donk mwen di w sa, e donk mwen enterese, m pa konnen sa w panse. Di l kòman w twouve l baz. Wi, m twouve l byen, m twouve l nan gou m, se sa k fè m rele. Konpliman, pale avè l, l ap tande w. Fè ti pale avè l. Konn lè w kwaze yon moun, w ap pale avèk yon fanm nan yon bis, nan yon tren, nan avyon, nenpòt kote a. Fè ti pale avè l. Donk, men sa ki enpòtan an, se ke m pa ta swete l sou foulay, se pa yon bagay serye. Men pale avè l, pale avè l, mande l, pale avè l. E nan pale ou pral konnen wi. Fòk ou pale kanmenm. Wi. E mwen enterese de ou, m ta renmen nou pale plis. Ou vrèman enterese m, paske m ap chache yon moun, sa fè lontan de sla. Mwen retwouve m nan ou menm. Donk, m panse e pou m plis konnen pi de ou, donk m ta swete m pataje. M pa konnen si ou timid, paske m wè w t ap pale talè, men m wè w pa vle pale. Donk, si se pa telefòn pou n fè sa oubyen si se prive pou m prive w. Donk, se sa. M ta renmen fè wout la ansanm avèk ou. Si tout fwa w enterese. Bon, jiska prezan la, se yon zanmi wi. Bon, m poko konnen si e si ke wout la ap ka fèt, nou sèlman pral fè echanj epi pou nou konnen kòman sa ap ye. E pa bliye ke mwen te di ke m ap viv Repiblik Dominikèn paske gen yon pakèt moun ki toujou genyen pwoblèm dèske moun nan ap viv Repiblik Dominikèn. E la mwen menm, m pa kache pou mwen di ke kote ke m ap viv, ok? Paske isi a e pa peyi m li ye, mwen menm se Ayiti m sòti, se jis, se jan peyi a fonksyone a k fè mwen la, men se Ayiti m sòti, ok? Ok, donk, n ap pale, n ap desann, sa w panse, pou nou ka pale? Anben ok, ou mèt follow mwen, epi mwen menm m ap, n ap kontinye. Fè l kounye a timoun. Ok. Ok, bon, m fè l kounye a. Yes. Enben ok, dakò. M ap desann. Ok, mèsi. Anpil love, Ok, mèsi enfiniman, mèsi. Dakò, sa ki fè l, m ap fè w konnen, dakò? Ok, mèsi. Anpil love. Pran swen de ou. Mèsi ou menm tou, bèl moun. Anpil love, bèl moun.